Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen par la grâce de Dieu. Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja. Se Nissa, Nice Lion Emile ki rantre ansanm avèk yon nouvo videyo nan kay la. Avan menm mwen rantre nan videyo sa, kite m pran ti tan pou m onore tout abòne mwen genyen sou chanèl la. Mwen di mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo. Yon gran mèsi ansanm avèk tout nouvo abòne mwen genyen sou chanèl la. Yon mèsi espesyal ansanm avèk ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, ki pral fè m kado grenn abòne pa w la. Mwen garanti ke w p ap regrèt, paske chanèl sa, se chanèl moman an, se sou li w ap jwenn tout sa k ap fè aktyalite sou rezo sosyo a. Mwen di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki pral ede m pataje videyo sa, pou plizyè lòt moun kapab dekouvri chanèl sa. Pa bliye mezanmi pou nou like videyo a. Ou menm ki chwazi abòne ansanm avèk mwen, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab premye moun ki konnen lè m poste yon videyo. Kòm nou gentan wè tit videyo a deja mes amours, san pèdi tan n ap rantre nan videyo a. Tout moun konnen Ricardo Nelson se youn nan gwo aktè ayisyen ki t ap fè anpil bèl travay sou rezo sosyo a. Li te gen anpil fanatik ki te dèyè l, anpil fanatik ki t ap swiv li. Se yon aktè yo te konn pale de li anpil nan sinema ayisyen an. Mwen pa konnen ki sa k vin pase, m pa konnen ki sa ki pase Ricardo Nelson, m pa konnen si se pou vi avèk pwoblèm ke li genyen ansanm avèk Fednaelle ki koz ke Ricardo Nelson fè yon gran bak sou rezo sosyo a. Nou kòm pa tande pale de Ricardo Nelson ankò nan dosye sinema. Alò nou pa konn kisa ki koz, nou pa konnen si se li menm ki chwazi e pa fè non l ankò ou di mwens èske se pou vi ansanm avèk sa ki pase l antre li menm ansanm avèk Fednaelle ki koz ke gen anpil moun ki desi de li menm ki chwazi pa swiv li ankò sou rezo sosyo a, nou pa konnen kisa ki mete silans sa lakay Ricardo Nelson. Kòm etan done ke nou konnen jodi a se fèt dè mè, nou konnen ke Ricardo Nelson genyen 2 pitit ansanm avèk Fednaelle, e nòmalman, kèlkeswa sa k ta pase antre yo menm, m panse ke li lojik pou Ricardo Nelson ta swete Fednaelle bòn fèt dè mè, paske Fednaelle pran 2 kout kouto sezaryèn pou li. Men malerezman, Ricardo Nelson te fè yon pòs kote ke li te poste plizyè foto moun, kote ke li t ap swete bòn fèt, men malerezman, pa t gen chans pou te genyen foto Fednaelle pami foto sa yo Ricardo Nelson t ap poste pou te swete bòn fèt lan. Mezanmi, bagay la fè anpil tole, gen anpil move kòmantè ki fèt pa rapò avèk pòs sa Ricardo te fè a. Vin al gade ansanm kisa Ricardo Nelson te ekri lè l te poste. Men kisa Ricardo Nelson te di nan pòs li te fè a. Bonne fête à toutes les mamans. Lis la te ka pi long wi si m te mete fan ki manman m yo ansanm avèk tout manman ki rayi m yo. Mwen pa gen kè pou m rayi moun, antouka bòn fèt. Se sa Ricardo Nelson te poste. Men kisa Lion te di nan pòs pa l la li menm. Sa se fanmi m e mwen fyè pou m di se fanmi m. Menm ke m ap pran fwap agoch adwat. Ebyen sèl Bondye ki ka deside si m p ap gen fanmi sa ankò. Mwen koube m byen ba pou m swete tout manman nan mond lan bòn fèt, spesyalman manman pa m, manman pa m avèk lòt manman mwen genyen an ki se Fedou. Se sa Lion te poste li menm an bon jèn jan. Anpil moun te felisite Lion pou jan ke li te poste l ansanm avèk Fednaelle, ansanm avèk 2 pitit Fednaelle yo, jan l santi l fyè pa le fèt ke li genyen Fednaelle nan vi li. Li prè pou li afiche l ansanm avèk Fednaelle tout kote. Anpil bon kòmantè te fèt, yo te felisite Lion, yo te di l konsa ke rete moun li ye a, piga li chanje. Mezanmi, fè kòmantè yo pou nou di kisa nou panse pa rapò ansanm avèk pòs Ricardo Nelson an. Èske efektivman vre nan nou menm, nou met nan tèt nou ke Ricardo Nelson pa swete Fednaelle bòn fèt, ou di mwens èske nou wè menm jan ansanm avèk mwen, li swete l bòn fèt kanmenm, byen ke li wont, li pa ka parèt aklè, men li swete Fednaelle bòn fèt kanmenm nan pòs lan. Ok, li pa ka poste foto Fednaelle pou anpil kòmantè, paske nou konnen kòman Ayisyen ye, a la minit ke yo wè ke l poste Fednaelle, gen moun ki gen dwa di konsa ke se pa le fèt ke. li fè bak nan sinema, kounye a l ap achte figi Fednaelle tou sa, ki fè ke l ap vin poste foto Fednaelle pou Fednaelle ka ba l lebwa, pou l ka retounen pran manm li ankò nan sinema. Nou konnen koutim ayisyen, ok, nou konn koutim ayisyen, epi nou konnen tou gason ayisyen se bèt ki kaprisye, lè y ap fè yon bagay, yo toujou gen timidite, yo toujou pè pou yo parèt aklè, wè sa m di w lan, tout sa gen dwa ladan l, men mwen menm an reyalite, nan imajinasyon pa m, nan sa m panse, mwen wè Ricardo Nelson swete Fednaelle bòn fèt kanmenm paske nan pòs lan li di konsa ke li pa genyen kè pou li rayi moun, antouka bòn fèt ok. Nan dènye fen pòs lan n ap wè nòmalman se ansanm avèk Fednaelle l ap pale paske li di konsa ke si l t ap mete manman ki rayi l yo, lis la te ka pi long men li pa gen kè pou li rayi moun, antouka bòn fèt. Si nou pran sans sa l di an byen, m panse ke anpil moun gen dwa fè imajinasyon sa ke m fè a la ok. Strong pa poste foto Fednaelle men de tout fason li swete Fedou bòn fèt kanmenm. Mezanmi se la mwen mete fen ansanm avèk ti videyo a, pa bliye like, kòmante si w poko abòne fè sa epi kite kòmantè pou nou di kisa nou panse nou menm.